te prezan nan moman dife t ap simen, menm si pandan yo bay kou an, an pran prè de a 10 minit konsa, 10 a 15 minit konsa, epi dife a, epi yon fil kouran pran dife epi pwopaje o nivo de depo yo. Kisa nou pèdi? Bon, depo yo gen pwodui alimantè nan yo, yo gen sa ki vyann, bagay sa yo. Sa di se ansanm de pwodui sa yo ki afekte nan ensandi a. E nou poko ka fè konsta pou nou konnen kisa, pou nou fè evalyasyon, ni kisa ki bay dife a, ni ki kantite bagay ki brile. E lè yo rele nou, moun yo se bat yo t ap bat pou yo wè si a gen dwa tenyen dife a. Men a tout sa, nou gentan rive a tan kanmenm, se sa k fè pifò nan mache a pa gentan brile. Aprè nou vin gen lòt ponpye 819 yo ki vini ankò, vin an bakòp. E la pa gen plizyè kote, se nou yon sèl la, se ponpye Dayiti nou ye. Ok, yon sèl bagay nou fè le nesesè, nou fè tout sa nou kapab pou mache a an antye pa dwe brile. Bon, espesyalman nou menm nou di doktè a yon gwo mèsi, paske lè w gen jan de ka sa yo, le pli souvan ou konn jwenn moun ki blese, ou konn jwenn moun tou ki gen pwoblèm, ki twomatize. E gen la jodi a nou te vini, bon, nou di doktè a mèsi pou anbilans lan. E sa fè lontan ke nou t ap soufri de sa, paske a chak fwa nou parèt nan ensandi yo, gen moun ki brile, nou konn pa gen materyèl, nou pa gen anbilans pou nou kapab. E gen la jodi a la, bon, mache a, ou konnen mache, gen moun ki dòmi nan mache a, men erezman pa gen moun ni ki brile, ni ki gen pwoblèm. Men di la kounye a la nou oblije nou deplase ansanm avèk anbilans lan jodi a, nou jwenn sa pou nou deplase avè l, men erezman pa gen moun ki blese, men anbilans lan kounye a la, a chak fwa kote ponpye a prale li menm, li menm li la dèyè do nou. Donk yo rele nou, an patikilye vini nan ponpye Ayiti, nou gen yon dife ki eklate nan mache Grenier an. Donk ou konnen wòl nou se pwoteje, sèvi, garanti lè byen dotri. Donk de la etan nou pase pa dè pwosedi divè nou vini, nou vini etenn dife a. Nòmalman gen yon enspektè la pou ki kapab banm e kont randi de dife a. Donk se yon dife ki pran pa kondiksyon, ou wè li soti nan lòt chanm yo, li travèse. Donk nou pa konnen si se kou sikwi ki genyen, men nòmalman mwen menm kòm responsab, donk mwen m segonde yon enspektè divizyonè, donk ki gen moun ki la pou kapab diseke sa k pase a, m poko gen rapò de sa. Men nòmalman, ponpye fè le nesesè pou pa pou pwoblèm nan li menm, li pa pwopaje. Gen 2 zan depi n ap touche chèk leta, chèk woz, men nòmalman apre Jovenel vin moute a la, tout bagay koupe. 5 an la depi nou pa touche. 5 an. Men sèl sa n ap di Leta ayisyen, nou gen wòl nou pou nou jwe la. Premye minis lan, m te pale avè w nan dife ki te pran an. Ponpye kanpe solidè, nou travay du bec et des ongles. Jodi a nou gen yon repons n ap tann nan men w la. Men mache Kleni, men premye mache nou gen nan vil la la. Donk, jodi a si se pa te ponpye kounye a se sann lan. Donk tout sa moun yo gen kòm konbistib yo t ap kalsine. Jodi a nou fè l, nou refè l ankò. Se depo m genyen mwen menm se toujou kenkay m vann menm jan avèk tout lòt moun yo. Donk e sa k pase se ke se pandan m te soti nan mache a m te rive lakay mwen apre sa mwen soti bay fè yon bagay epi konseye a rele m li di m men gon dife. Osito ke pou m rive dife a deja pran anviwon 5 depo konsa. M swete e lamèri, administrasyon kominal la kapab e voye je gade apre konsta ki fèt, yo fin konstate kantite pèt, m panse ke yo kapab fè mye ke pou jan de bagay sa yo pa repete ankò.